Nou se H4 Media, nou Jakmèl, e nou gen yon mesye ansanm avèk nou. Kijan ou rele? M rele Georges Danipi, atis plastisyen Jakmèl. Ok, men nou remake ke ou gen yon mayo sou ou, èske se mayo kanaval oubyen se. Non, mwen depi lè m nan kanaval m pa janm met mayo kanaval sou mwen. Ok, pale nou de ou, kisa w fè? Bon, mwen menm m se yon atis plastisyen jan m di w lan, m se yon ansyen etidyan Fosaj Jakmèl. Depi 2004 a 2005 ke m aprann ar boza, ar fosaj. Ou konprann? So, se ar m fè pou lavi m avèk kiltivatè. Ok, nou genyen kèlke imaj nou wè la de kèlke pòtrè. Èske ou kapab pale nou de pòtrè sa yo? Bon, anfèt, depi 2006 ke m fè Madigra, li te rele Vi Enfènal. So, depi yon moun wè Vi Enfènal, ke li wè se de maskarad, se de moun k ap viv pou lanfè. So, m deside fè mas yo nan stil yo ye a, pou m reprezante de pèsonaj konsa, ki ap travay pou lanfè. Ou di nou depi 2006, kòman sa ye de 2006 a 2024? Ki diferans nou wè? Bon, gen yon trè gran diferans, paske jan bagay yo te konn ye atravè 2006 rive 2015, Jakmèl te gen yon gran anplè nan kanaval Jakmèl. Men kounye la pou 2024, koz ensekirite, pwoblèm gouvènmantal, kanaval la kraze nan men nou. Gade lè l ye, defile a poko menm kòmanse. Si w ap gad gran ri an, pa gen nonb de kantite moun Jakmèl te konn kenbe yo. Akoz ensekirite, touris pa antre, menm pitit tè a pa ka antre vin vizite kanaval. Ke kanaval pèdi yon gran anplè depi, bon m te di depi 2000, depi 2020 a nos jours. Pa gen yon bon kanaval Jakmèl. Ok, kanaval Jakmèl se yon tradisyon pou tout Jakmelyen, ankò pou tout lòt moun ki nan peyi, ni lòt peyi, ni Ayiti. Èske w kapab raple yo tèm kanaval ane a? Bon wè, si tèlman m ka di w kanaval la se yon kanaval ki fèt, ki pa gon bon sansasyon, menm mwen menm kòm atis m bliye tèm nan. Paske m p ap ba w manti, lè m ap gade m wè jan sitiyasyon kanaval la ap fèt e jan l te konn fèt pa avan, yo menm gen kèk bagay ou pa menm bezwen kenbe nan tèt ou menm al chache. Paske kanaval la, nou menm, mwen menm antanke atis, e fòse m ap fòse fè kanaval la paske sansasyon peyi an pa ban m yon jwa, pa ban m yon lanmou pou m fè kanaval la vrèman vre. Kòm se tradisyon nou, se yon koutim nou toujou fè chak ane, nou oblije fè kanaval la. Men, si n ap gade depi 2020, kanaval la pa ba nou yon anplè, yon lanmou vrèman vre. Paske Leta ap mal peye nou, pa gen bon fonksyonman, e yo pa pwoteje nou ase vrèman vre. Yo lage nou tankou bèf ki nan savann. So, mwen m ap gade mwen ke pou jan kanaval la ap dewoule, se pa yon bon sansasyon pou nou antanke atis. Paske nou pa gen yon ankadreman vrèman vre. So, m pa konnen se dèske Leta degingole, epi tout bagay nan peyi an degingole. Ou konprann? Mwen menm, kanaval Jakmèl, m konn fè kanaval, men m konn pa viv de kanaval. Jiska prezan m pa viv de kanaval paske pa gon bon mwayen vrèman vre pou n fè kanaval la. So, mwen menm, lè touris sa a antre nan peyi an, m ka vann yon de grenn tablo, m ka vann yon twa grenn tablo, m ka vann de twa grenn mas, m ka vann de twa mayo, men pa genyen. Ou pa gon angouman pou li ankò. Se yon fason, m pa konn si otorite leta oubyen boujwa, li fè yon fason pou l kraze sa nan men nou, nou menm pou n rete al mouri nan yon kwen. Yeah, se sa m ap swiv. Ok, èske ou gen yon mesaj ke ou ta renmen fè pase a nenpòt ki otorite a? Bon, mwen menm, mesaj pa m nan, malgre m konnen gen anpil moun ki ka asepte l, gen moun ki p ap asepte l, depi se nou menm ki ap tann yon moun vin ede nou, nou p ap janm fè yon pa. So, se pou boujwa konnen san klas mwayèn nan l pa ka viv, e pou klas mwayèn nan konnen tou san boujwa tou l pa ka viv. Se nou de, se nou tout pou ki fè yon sèl, epi pou peyi a avanse. Men n ap gade sitiyasyon an, chak moun gen kan pa yo, chak moun gen gwoup pa yo, chak moun gen chèf pa yo, epi peyi an degingole. So, m ta renmen nou tout met tèt ansanm, epi pou n avanse. Si se pa sa, nou p ap ka avanse. Paske Jakmèl kounye la, li bezwen tout moun nèt alawonnbadè. Men si genyen ki deyò ki pa ka antre nan staff la, gen ki nan staff la ki pa vle wè moun deyò, nou p ap ka avanse. Se sa. E m swete sa. Fò nou tout fon sèl pou sa avanse. Ok. Ok. H4 Media remèsye ou dèske ou te aksepte pale nan mikwo li. Bon, menm mwen menm tou, sa fè m plezi anpil tou, m remèsye l tou, e m kwè tou, li ka yon premye fwa e li ka plizyè fwa tou ke nou rankontre, e m ta swete l fè yon bon travay, m ta swete tou l pote mesaj yo pi lwen ke zye sa k ap tande yo, pi lwen ke zòrèy sa k ap koute yo, epi pou sa avanse, se sa. Ok, mèsi tout moun ki t ap gade nou. Pa bliye abòne ansanm avèk nou sou paj Facebook nou, ale sou kont TikTok nou, H4 Media toujou, H4 Media ankò.